gen pou viktim, t ap gen viktim nan toulede kan yo, nenpòt ki fason. Sa vle di, fè a, nou di sa. E nan maten ankò, avan nèg yo pase, jounal dominiken di nèg yo pa t janm vyole teritwa antre, se manti. Paske avan zòn net la, m te jwenn de sòlda k ap avanse, ki kite zòn net la, ki prèske vle mete nou an mitan. Rapid, lè nou avanse, yo repliye, yo antre nan espas yo a. Ok, kolonèl la vin rele nou nan dyalòg, nou di non. Nou di, se sòlda w yo k ap fè dezòd, nou pa nan dyalòg, di nèg yo rete nan limit yo. Ok, epi sa vin koz. Men, gras a Dye, nou di Bondye mèsi, nou pa gen blese, ok, pa gen moun ki mouri, ok, pa rapò vijilans gad anviwònmantal yo, s on ekip jenn gason vanyan ke mwen menm m kwè nan fòmasyon ke yo genyen, nan fòmasyon ke yo genyen lè y ap travay, nan detèminasyon yo nou kwè. Se sa k fè w wè yè a, ou pa wè pa gen yon bilan ki vrèman wo sou afè moun ki mouri. Se konsa sèn nan t ap dewoule. Donk, sou lòt ensidan ki pase konsènan direktè depatmantal Nòdwès BSAP la, tèt li ta kase nan espas la, ki detay ou ka ban nou konsa? Bon, sou afè tèt direktè a kase nan espas la, bon, petèt tout jounalis te prezan, tout okou, paske nan espas, nou kwè midi pou 1 è, sèn nan ap dewoule, se vrèman yon tansyon ki wo. A chak apèl, bon, nou pa t eseye jwenn direktè a. Men nou menm antanke sòlda, nou te fè tout sa k posib, paske nou, paske tout sòlda yo, nou gen yon sèl bagay ki primòdyal pou nou, se kanal la. De mèm, yon moun, ou gen yon timoun ke yon malfektè bay yon maladi. Ou deside pou tiye malfektè a san timoun nan poko geri. Timoun sa ka pa janm geri. Nou menm nou te wè, 1, se pa pran nan pwovokasyon sòlda dominiken yo, paske nou gen yon kanal nou sipoze fini, e nèg yo wè nou rive nan tèt kanal la, depi tèt kanal la fini, sè ke nou reyisi batay la. Nou pat, nou te eseye kalme popilasyon pou nou pa pran nan pwovokasyon. Pandan tout apèl, popilasyon an pa wè prezans direktè a, epi popilasyon an di, m ap sonje nou te konn wè ajan BSAP yo gen plis zam bagay. Nou menm sa a pa teni kont. Sèlman nou menm nou konsantre nou sou sòlda dominiken. Se apre nou tande l te gon gwoup ki pran lari kay la ka direktè a ki mande pou ame BSAP yo. Pa bliye, lè yon foul pran lari frè m, chak gen yon divèsyon y ap bay. E chak moun ki bay yon ide depi se foul, ide ap mache, y ap aji sou li. E pa bliye tou, pandan foul sa tou, si gen yon moun ki te gon ti pwoblèm avè w frè m, li ka tou pwofite filtre yon enfòmasyon. Epi sa w tande foul la tou pran tou. Yo tou mete w nan kouri. Ok. Sa vle di, nou pa janm jwenn direktè a. Kounye a, san okenn apèl. Nou di sa deja, san okenn apèl, pandan nou nan perimèt la, nan aswè nèt wi. Epi nou tande bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale. Lè n gade nou wè se machin direktè a, bon, moun yo anvayi pou yo fè bwa kale sou direktè a. Rapid vit, nou entèvni. Lè nou entèvni, nou pran direktè a, nou vin ake nan espas sa. Espas sa, pa bliye, depi okou de lajounen, men, n ap batay. Ok, n ap batay. Fatig la anpil. Pèp la, bwa kale, bwa kale. Malgre nou fè tout sa pou n enpeche direktè a. E pandan direktè a nan men nou an, si yo di w li te resevwa yon kout wòch, li te resevwa yon kout boutèy, se manti. Ok? Men, ajan udmo yo te la, ok, pandan nou rekile miche nan espas la, yo vin resevwa direktè a pou y al mete l nan machin li. Bon, lè pèp la anvayi, yo pa menm gentan mete l nan pwòp machin li, yo mete l nan machin udmo a. Se nou menm, nou menm ki sekirize machin li ankò. Ok, nou di pèp la kalme pou y al ak machin nan, pou anyen pa rive l. Ok, sa vle di nou menm, ajan BSAP, nou pa. Jan w pa la ou vle pote yon demanti fòmèl pa rapò avèk moun k ap di direktè a ta dezame ajan BSAP yo? Sou afè dezameman, bon, direktè a pa t janm tankou lè yo di dezame. Non, pa t gen yon bagay konsa. Lè yo di dezame, sèke nou ta di tout zam nou te gen, yo etire yo nan men nou. Non, pa t janm gen yon bagay konsa ki fèt. Ok, sa vle di etire tout zam ki nan men nou. Ok, men enfòmasyon sa nou pa konn ki kote l soti, ki kote l pa soti, si se pa dirijan yo menm pètèt nan neglijans. Ok, pa bliye popilasyon wè dòman nou, yo wè leve nou la frè. Ok, yo wè si nou gen yon dirijan k vin, si yon dirijan, si nou gen yon dirijan k sousye de nou yo wè, si nou pa gen yon dirijan k sousye de nou yo wè. Ok, e yo fristre. E pa bliye menm kote nou kanpe devan lame dominiken an, s on kri. Pandan nou menm nan fas lame dominiken an, nou tande yon gwoup moun ap kriye. Paske yo di nou menm nou gen madanm, nou gen timoun, gad kijan n ap piske vini pou yon peyi, menm dirijan nou yo pa prezan, sa vle di yo tou, yo popilasyon an tou pase pou yo revandike pou nou, san nou pa menm konnen. Ok? Sa vle di nan faz sa, m pa konn si direktè a pa oubyen pa parapò langaj li, bagay tankou nou gen bagay tou ki ta sipoze prezan nan perimèt la, popilasyon ap di nou, kote tèl sa nou te genyen, e pa yo pa wè yo. Sa ka rive gen kèk ajan ki di yo menm lè yo resevwa yon bagay, se nan men dirijan yo ye. Si dirijan yo pa lage yo nan perimèt la, yo pa ka prezan. M pa konn si se menm ti enfòmasyon sa yo moun yo travay yo konnen Ayisyen, yo tou revandike dwa nou, paske yo ka sispèk oubyen misye manke pran responsablite l, revandikasyon an fèt. Men nou menm antanke ajan, nou pa konnen anyen, anyen sou sa k pase a ok. Alò, ayè, pandan entèvansyon de sòlda dominiken yo t ap fè la sou nan espas la, nou te remake yo te vize w anpil. Nou te remake yo te vize w anpil e kolonèl la ta menm fè kwè ou se yon moun ki enpòtan pou li, fò l pran tèt ou. Poukisa ou panse kolonèl la ta dwe pran tèt ou? Monchè ban m di w, kolonèl la se yon gason li ye, mwen menm se yon gason m ye. Enben se sa k fè nan aksyon, lè m wè kolonèl la fè pwè de 21 nèg, se mwen yo fikse, mwen menm tou te gen yon sèl moun ki enpòtan pou mwen, kolonèl la. Mwen aksyon an m te gen nan men m lan, pa t ap gen lanmò, w t ap tande yo di monchè, lame dominiken an viktim, gon kolonèl ki mouri. Paske kèlkeswa nou te gen ajan k viktim, men kolonèl la pa t ap sot an vi. Kòm misye te di l bezwen tèt mwen tou, men l pa t ap kite teritwa san l pa bay. Sa vle di a pa t gen bagay jwèt. Bagay gason pa gen jwèt. Se pa jwèt manje tè nou t ap fè ak kolonèl la. Kolonèl la pa t ap fè jwèt manje tè avè m, m pa t ap fè jwèt manje tè avè l. Nou vle di sa, kolonèl la gen 2 grenn, nou menm nou gen 2 grenn tou. Kèlkeswa jan y wè nou kanpe nou gon linifòm, nou gon linifòm ki reprezante lapatri ki se Ayiti. Kolonèl la li menm li gen yon linifòm ki reprezante patri pa l la. E nou di sa deja, kòm jan im nasyonal la di, pou lapatri mouri èbo. E nou prè pou nou fè mouri èbo a, sèl sa nan bon kondisyon. Kisa sa ap itil yon nèg? Ou gen tout chan zam sa yo, w ap itilize yo kontre popilasyon an. Oke? Nou menm ak sa nou gen, nou p ap itilize sa nou gen yo kontre popilasyon an non, n ap itilize yo pou defann popilasyon an. Nou wè l pi bon. E nou ta swete tout nèg ki gen zam nan peyi a, ann fè menm jan ak ajan bsap yo. Ann pa itilize zam nou gen yo, materyèl nan men nou yo, pou nou fè san pèp nou an koule, ann itilize l pou nou defann pèp nou an lè yo bezwen nou. Oke? Sa vle di kolonèl la, li di se mwen ki pi cho li bezwen m, mwen menm tou m anndan teritwa m, kolonèl la anndan teritwa l. Kòm li te janbe tou, si li te fè yon eyap tou, si li te fè yon eyap li te bezwen m, m te anfas li, li te anfas mwen. Li pa t bezwen m vre. Si li te bezwen m, sa li t ap fè, li t ap tou fè l yon fwa.